Mesye, m poze m la pou kont mwen la menn. Yon zanmi m pa jwenn pase la pou m ta rele l menn. Gon nèg ki konn pase la, m konn dyaloge avè l anpil wi, men m pa konn si m ap wè misye menn. Oh, yo! Sa w pral la menm? Wap bay la menm. Ou pase ou pa wè m menm, chita la pou pa wè m granm maten sa menm. Ki bò sa? Ti bagay m sot jere anlè a la wi. Ha, sa m konnen men de jèn jan w ye menm. Bon pa pale, pa pale, pa pale. Sa t gen nan may la? N poze, n ap kontwole. Kontwole. Ti bagay m sot jere anlè a la menm. Sa l ye la? Ah, yon ti fanm menn. Yon gwosè dèyè ti manzè menn. Manzè byen anfòm menn. Ki sa m fè manzè m pran nimewo l manzè ap fè rara menn. Pa okipe manzè menn. M tou oblije kite manzè la menm. M al lakay mwen. Men, nan afè jèn jan w sa frè m. Si w pa pote w ap trennen wi. Yo menm, e masisi yo menm. Paske mwen afè fanm sa papa se bagay m mete de kote wi paske papa m di m depi w nan fanm bonè ou pap pwogrese anyen mwen m pa nan afè fanm avèk pèsòn. Manti monchè, manti. Manti? Ah manti monchè. Konnen w pa konnen kisa t gen nan fanm. Ou wè fanm? Fanm se satan wi. Sa w di m la? Pa gen istwa. Menm si chemen an ta pi long jamè m pap abandone. Mwen mete men mwen mete pye pou m ka bwase bèl ide. Si w pa konnen m al pran ti tan pou w ka tande kouwone. Se sa k fè nan tout kwen nan tout lari se mwen k domine. M vin gon rap trè natirèl melanje ak atifisyèl. De pòch mwen chaje ak.